Taximan, Papa Chacha, Manno Beat, Touch Majik la, CJ, pou medam yo. Ya, m pap janm sispann pale, toutan nou pa chanje. Te di n fè bagay pou n voye deyò n pa aplike. Gad nan kisa n tonbe, nan kisa peyi nou ye. Men mon ti siklòn pase se Sendomeng k ap vin rete. Ayiti, cheri, ou gen de chay sou do w. Chay dola k ap monte wo ak politisyen k ap souse w. Ak Bondye, delivrans lan pa lwen. E sa w bezwen, right? Hello. Hi, French chicken. Hi. See, I got 14 felonies and 25 misdemeanors. Hey, friends. Eh? Bèl moun ta achte plis, moun ta achte yon pil. Vyann? Yeah. Ou achte anpil vyann. Plis gen youn nan frizè a toujou. Yon anpil. Ap rete pou 2 semèn kwè vyann sa. Ah, si w fè a vrèman. Mwen, mwen fè vin fè fè. Kòman, kòm si nou. Non, m fè pou save. Yeah, m fè ki sa, m fè pou. Of course, se sa m fè menm. Ou fè pou m kwit tout, tout. Yeah, Marine renmen vyann. Nan, l ap met bagay yo nan machin nan. Kòman back machin nan ap look right now. Fanm sa, li renmen fanm tout bon, fanm ayisyèn yo konn save. Yes, nou konn save. Nou konnen medam, medam, medam. Kòm nou wè n ap filme, li pa pale ankò, bebe, konsa l ye. Gade, m pral mennen, m pral, m pral pran la, men, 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 retire m, retire m la. No, I wasn't there, I wasn't there. Epi n ap fè bak kounye la. Sa tout wè, fè l ap fè a, yo se gen retire kò li. Yeah. L ap degaje, l ap degaje retire kò l. Ok, m pral dèyè pran lòkò la. Leve de men l anlè. Pou m ka pran. Fè bak. Kisa m di la, baby? Retire m la, retire m la nan bagay nou an. Mwen ban nou tan pou nou tande nan anndan an. He's so smart. Li te retire m nan bagay nou an. Yeah. Yeah, kraze bouch ou. Ou te pòt machin nan ouvri laba. Epi kèk jou la pral gen tan pou n sòti. Yeah. Try pou m pran. Bonjou, bonswa tout moun. Se Fanmi Desimond ki antre lakay ou, nan kitchen ou, nan salon, nan biwo ou, nan machin ou, nenpòt kote ou ye, avèk yon lòt videyo tou nèf. Espesyalman nan kitchen ou, because nou pote grocery haul pou ou. Mwen pa konn m te ka rele sa an kreyòl non. I don't know, grocery haul. Nan Kroger, nou te ale nan Kroger jodi a, talè a. And then nou achte pou 89.68 dola. But li t ap vini nou plis chè, but nou te save 28.72 dola ki fè l pa vini 100 konbyen dola yo. This is the receipt. Sa e receipt yo te ban nou an. And then Kroger, pa gen Kroger Florida, gen Kroger Texas. Kroger prèske tankou Publix li ye. Ou jwenn anpil good deals la, ou jwenn anpil bagay ekonomik, manje ekonomik pou achte pou fanmi ou. And so yeah, pou wè, lè mari m al travay, li konn achte sa yo pou li bwè, pou li pa dòmi, because li travay nan nwit. So, yo chak la te 1 dola, and then nou achte 10. So yeah, kwè sa, nou jwenn yo 1 dola nan Kroger. Sa ankò se mak Kroger ye, m renmen vanilla ice cream. Sa 1 dola nan Kroger a tou, krèm sa. Purée sa se te 69 cents, li vrèman fè manje yo gou lè w fè l avè l. The secret. And then, ti yogurt mwen ke mwen renmen anpil. Sa te 2 dola konbyen yo? Yeah, 2 dola konbyen te ye. And then m achte strawberry tou pou nou ka fè shake. Papa manman te renmen fè shake pou li. And then, yeah, m achte anpil banana. Anpil banana. Anpil banana. Pou nou ka fè shake, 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 shake. Lol. And then, m achte ankò banana te vini. And then m achte 2 bannann because sometimes m fè bannann bouyi pou m manje, m se gaz anndan. And then, sa te 2 pou 88 cents. So, nou achte 2 ladan pou nou ka fè sazon. Kòman yo di sa? Seasoning. Seasoning. Epis, epis. Yeah, but bagay sa konn di seasoning an Ayiti tou. Li bagay anglè li ye. E nou achte broccoli sa. M achte konbyen te vini? Te vini 2 dola konbyen ou 1 dola konbyen te vini? Anyway, sa, yeah, m te di m achte l pou m mete nan manje baby tou lè m ap fè li. And then, m achte sa yo deja. And then m achte zonyon. So m te vle pran yon sèl grenn zonyon, but mari m te vle pran plis zonyon. So zonyon sa te vini nou 2 dola konbyen? Yo te 88 cents. Ou 69 cents chak grenn m te kwè. M kwè yo te ye. And then, ze sa yo ki se yon bon good deal nan Kroger, yo te, lè w gen kat Kroger, because si w gen kat Kroger, y ap ba w plis discount. I mean, yo gen discount, but si w pa gen kat Kroger, ou pa ka use discount lan. Fò w gen kat Kroger pou w ka use discount lan. So, ze sa yo, yo se mak Kroger, te vini 77 cents. And then nou achte 3 katon, gen nan ba la. Ok, ba. Achte pen kon sa, m achte, li pa t chè, te 1 dola konbyen. And then, sa yo te 1 dola yo chak la, yo te nan espesyal, Tampico. M konn wè lòt kalite, m wè sa sèlman m te wè. So, m pran 2 ladan li. And then, nan pati vyann, and then lèt sa tou pou nou ka fè shake la. Li parèt? Sa w leve, li parèt, but Lèt sa tou. Gade, baby. Ok. Wè, lèt la lou. Ki brand lèt sa? Springdale. Ok, Springdale. Yeah, li pa Kroger brand. M pa fè Kroger pou fè brand yo, non, nan lèt. And then, m achte sa. Li gen lèt tou, wi. Oh, ok. Sa, li se turkey beef and pork. Sa m pa renmen nan vyann sa, lè w achte yo, yo plen sa yo anndan. Yo gen anpil, anpil nan sa yo. But lè w gen kat Kroger a, lè w gen kat Kroger a, sa vini pou 5 dola. But original pri a, se 10 dola 78. Se yon bon bout saving avèk Kroger. Nan, mwen manje anpil vyann bèf. Vyann bèf, vyann bèf. And then, sa te 14 dola, avèk kat la, li vini nou 8 dola pwen 23. Konbyen kòb vin save? Nou save 6 dola 59. And then sa, m te achte pou m fè chicken wings. Li vini nou 7 dola. But vrèman pri a te 9 dola konbyen te. But avèk kat la, ou save money. Diaper sa menm nan fè 2 vwayaj al nan Kroger pou tèt diaper a, because lè m ap gade a, m just pran youn, m pa gade, m te fin gade, m wè nimewo 5 lan. And then lè m pran, m pa, I don't know, somehow m pa pran nimewo 5 lan, m pran nimewo 3 a. M just pran, and then lè nou fin rive la, m fin monte ak tout bagay. E lè sa, mwen wè, se te nimewo 3 m te pran. And baby kite nimewo 3 long time ago. Lontan, lontan de sa kite nimewo 3. So, kounye a nou oblije tounen ba nou Kroger, nou gen yon video clip n ap mete pou nou, pou nou ka wè. So, yes, nou al jis nan Kroger a. And then, nan gade gade m pran wrong size, m pa menm wè lè m pran. E lè m vini la, mwen wè sa. Size 3, nou te pran sa because sa li pi ekonomik and li gen 160 anndan. Li gen pi plis ke Pamper avèk Luvs. Luvs, mwen se li te ekonomik, but mwen sa plis ekonomik ke Luvs. Se premye fwa n ap eseye sa. Yeah, premye fwa n ap eseye sa. Yeah, gade ki lè li ye li. Minwi o 10. Minwi 10. Minwi 10. Akoz de 09, Yeah. 09 tou. Yeah, minwi 10. Ap mwen sa se pa di sa. Yeah. Kroger fèmen a 1 è. So a 1 è, n ap kouri pou l tounen. Yeah. And baby ap dòmi la. So, men konbyen kòb nou pral fè haul la? 89 dola, nou save 28 dola. Se 28? 28.72 dola. Yeah. Yeah, 28. Nou make l anba la. Yeah, so yeah. Ah, tout sa nou achte yo. Ba, sa nou achte pou 100 dola. Ok, Jan, nou fin ready? Good. Soria, se nimewo 5 baby ye kounya. So yeah, sa vini nou vann 4 dola point 99, li gen plis ladan. And li pamper tou avèk Luvs, gen 24 dola point 99 nan, but yo pa gen anpil ladan pou wè sa. Sa gen pi plis ladan. Sa gen 128 ladan. M sonje pamper te gen 104, and Luvs te gen 100, 112 yo konsa. And Huggies la, m plis renmen Huggies, but Huggies la expensive, li prèske 40 dola. Li pi chè. Yeah. Men lòt pa l la, li te gen plis tou, m kwè. Yeah, li te gen plis, li gen 172, but li te plis chè. Yeah, plis chè. I mean, nou konn achte li, but now nou pa bezwen achte li. E sa tou, premye fwa n ap eseye l? Yeah, premye fwa n ap eseye l. So sa e resi a, ti la, n ap fè foto pou nou wè, nou save gwo 28 dola, which is very good. And then nan Kroger tou, nan, lè mwen al fè gaz tou, l konn use kat Kroger la. So li gen 87 pwen pou use. Pou l ap fini. Fen mwa, chak fen mwa, pwen ekspire. Yeah. So yeah, se te tout sa nou te achte nan Kroger, nan lè nou te nan kuit. But parèt, you know. Baby ap parèt. Li pa menm parèt. Sa, because sa va fini. E pa sa, ba fi, ba fi manje, ba nou manje. Ba nan Ayiti nou ye la. Yeah, so yeah. Oh, m ka montre nou Prego sa. Ok. Li achte nan dola konbyen? Li fè. Sa se tomato sauce. Yeah, tomato sauce. Tomato basil garlic Prego. Mak la se Prego. So yeah, tout sa nou te achte. Thank you. Mèsi paske nou te gade. Now nou ka tounen back al fè nenpòt sa nou t ap fè ya. Nou menm nou pral manje, nou menm nou pral moute kabann baby. Because nou poko janm moute kabann li an. And then yeah, bye guys. Sa w di yo? Next time n a wè video kabann baby an. Yeah. Baby pral moute la. Espere nou te enjoy video an. Yeah. N a kòmante di sa nou t ap fè. Yeah. Yeah, di nou sa nou t ap fè. Si nou t al achte tou, si nou fè devwa pou nou t al fè. Yeah, pou nenpòt manje. Yeah. Yeah. Epi di nou kòman sa ye. Nou, kòman sa ye, anniye nou lè nou. Yeah, lè nou fin rive, nou panse nou pral tounen ankò because nou pa t pran resi a. And mari m pa menm sonje si nou te pran resi a tou. Yeah. Ou si resi a te rete nan men. Nou te oblije deside pou n achte yon lòt, oubyen nou n apote lòt la tounen. N apote sa tounen. Epi kou m foure men nan pòch mwen. Paske li pa vrèman gen anpil diaper. Yeah, diaper prèske fini. De diaper pral rete. Yeah. Men lè m foure men nan pòch mwen, m gade m wè yon lòt la, m wè resi a te nan pòch mwen, m byen sezi. Yeah. Sa li ye resi a m bliye l nan pòch mwen apre m ta fè videyo lòt la. Yeah. M pa lè w pran l, m pa konn, m pa konnen. Yeah. Gad baby mezanmi, gad baby, nou ka wè. Yeah, si. Men sa w bezwen, enèji oubyen ice cream? Ou ka bwè sa wi. Sa pa Si w bwè bagay sa kounya baby, w ap grandi yon sèl kou. Li la gwo li ye. Pa jwe. Pa jwe. Gade moun yo nan baby. Ok baby. Baby ap di nou sa, sonje follow li, al subscribe, al abòne nan paj baby an ki se The Boss Baby. Yes. The Boss Baby, sonje al abòne nan paj li an. Ok, nan channel li an. Li gen Instagram li tou. Instagram li an se Frantz Junior Numa Decimus. So yeah, bay video a on like, and then kòmante, and then subscribe, pibliye l, and then abòne a channel la. Bye, see you guys. Love you. Mwen di boy k ap gade l ap ri.